Facebook, WhatsApp, Instagram. Ala pwoblèm papa. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen kontan rantre lakay nou nan lè sa. San m pa bezwen fè pleonas, m konnen depi w tande vwa sa, ou gentan konnen se chanèl paw la k antre lakay ou pou yon enfòmasyon. Bon, jan ke nou kapab konstate depi m maten, ekri mesaj sou WhatsApp, Instagram, Facebook, anyen pa pati. Mwen menm mwen pat la, lè ke mwen rantre, mwen ekri sou WhatsApp, mwen gade m wè mesaj pa janm ale, m di sak pase? Èske se WiFi nan ki fèb? Mwen redemare telefòn mwen, mwen dekonekte, rekonekte, ok, anyen pa pati. Ebyen lè ke mwen monte m al fè rechèch, mwen wè ke se tou le 3 platfòm sa ke mwen site ban nou la, gen yon pàn teknik. Ebyen, byen rapid, mwen sèlman pase fè nou konnen nou pa bezwen kraze telefòn, retire sim, mete sim, redemare, ebyen se yon pàn teknik ki genyen. Se youn nan rezon ke nou pran le swen, tout platfòm nou konnen ki bay menm sèvis sa yo, n al chèche yo e nou montre w kòman pou itilize yo. Ok? Nan moman sa la, ou menm ki ta vle itilize Signal, ki ta vle itilize Instagram, ebyen, ou prale sou chanèl la, w ap jwenn videyo ki pale de platfòm sa yo, ke ou kapab itilize yo san okenn pwoblèm. An mankan Facebook fè fay, Instagram fè fay, WhatsApp fè fay, enben nou gen anpil lòt mwayen pou nou kapab rive kominike. Ok? Nou gen plizyè mwayen pou nou kominike. Nou pral fè yon ti kout je nan Instagram nan pou nou wè sa k ap pase. Nan Telegram. Ok, la nou nan Telegram nan, ou wè sa, sa se mesaj mwen fenk ekri zanmi sa, mwen voye audio, li ale, mwen ekri tèks, ok, tout bagay ok. Ok, sa vle di tout bagay ap byen mache nan Telegram nan. Ou menm ki ta vle itilize Telegram nan, ou kapab ale sou chanèl, sou menm chanèl sa n ap pale avè w la, ou kapab itilize Telegram nan san pwoblèm. Jan ke mwen di deja, nou genyen twòp mwayen pou nou rive kominike. Ok, se pa sèlman WhatsApp, se pa sèlman Messenger, se pa sèlman Instagram ki genyen, men chaje lòt opòtinite. Ya, chaje lòt opòtinite ke nou kapab rive kominike. Jan ke m te di nou an, nou konnen djòb la deja. Nou la pou nou fòme w e enfòme w. Nou te jis pase fè kominike sa a pou ou menm, si tout fwa ke ou ta wè pwoblèm sa rive nan telefòn ou, se pa pwoblèm telefòn nan, se pa pwoblèm Digicel, se pa pwoblèm Natcom, se pa lòt konpayi yo, ok? Men, se pito yon pwoblèm sistèm, se yon pwoblèm mondyal, ok? M ap soulinye sa pou nou, se pa sèlman kote w ye a ke pwoblèm nan ye, se yon pwoblèm mondyal ke li ye, paske nou konnen platfòm sa yo, se platfòm mondyal ke yo ye, tout peyi itilize yo. Brèf, m panse ke si w te renmen videyo a, pataje l, paske gen anpil moun ki poko jwenn enfòmasyon an, k ap kraze telefòn yo. Pataje, pataje, pataje! Kite yon kòmantè, kite ti pous la anlè. Ok, si w poko abòne tou, pwofite fè sa. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt enfòmasyon.